Engratitid fè Ayisyen rayi ni tèt li, ni peyi l. Ou ka konn tande dyaspora ap di, kisa Ayiti te fè pou mwen? Gen sa k pa di l, men ki demontre l nan fason yo aji. E sila yo ki ann Ayiti yo menm toujou ap di peyi a pa ofri yo anyen. Tout sa, se paske nou engra. Engratitid nou tèlman debòde, menm a Bondye n fè engra. Ayisyen te mèt di w se Bondye k beni l ki fè l kote l ye a, men li p ap ede yon lòt pitit Bondye. M konnen yo te fè n konprann rekonesans se lachte, men jodi a m vle di nou, rekonesans se yon nesesite. E m deside fè videyo sa a paske m reyalize jan engratitid nou anpeche n avanse. Zòt gen engra lakay li wi tou. Men, kolektivman yo pa engra. Ban m di w. Ou panse Ameriken renmen peyi l paske peyi l ofri l on bagay? Ban m ba w sekrè a. Ameriken renmen peyi l paske l rekonesan. Ban m wè si m ka fè w pi byen konprann. Gratitid Ameriken an penmèt li kiltive yon lanmou patriyotik ki enspire l pou l travay pou l fè fyète peyi l. Se sa k fè w toujou tande y ap pale de kisa y ap kite pou pitit ak pitit pitit yo. Pandan nou menm, n ap di nou p ap mouri kite pou lèzengra. San nou pa reyalize ke premye engra a se nou. M pa kache di w, engratitid se youn nan pi gwo feblès nou. Ban m ban nou kèk siy engratitid. Moun ki engra renmen plenyen. Èske w pa remake jan Ayisyen renmen plenyen? Engratitid fè w chich, paske w pa rekonèt gen yon moun ki te bay ki fè w kote w ye a. Engratitid fè w mal pou w padone, paske w bliye si lòt moun konn padone w. E se sa k fè, si w kite yon Ayisyen kenbe w sou kè l, se 10 liv tè k pou lage w. Mwen ri, men sa tris pou n ap viv nan yon sosyete ak yon bann moun ki chaje rankin nan kè yo. Se sa k fè nou lan konsa, wi. N ap mache a twòp chay sou kè nou. Nou lou. Antouka, engratitid fè n rayisan. Li rann nou egoyis. Li fè n ògeye, li menm fè n parese. Nou panse lavi a dwe nou, ki fè l difisil pou moun satisfè nou. M pa kache di w, si nou pa t engra, menm zòt yo di ki pa vle wè nou an, nou t ap ka itilize l pi byen. Engratitid menm kokobe relasyon nou. Se engratitid ki anpeche dyaspora a kolabore avèk sila yo ki lakay yo. Ou te mèt voye mezi sa w genyen bay yon Ayisyen, li p ap satisfè. E w te mèt ap ba li toutan, jou w pa ba li a, ou merite lanmò. Si nou pa t engra, elit nou an t ap fè plis pou peyi a. Si Ayisyen pa t engra, li pa t ap yon pwoblèm pou Jili jwe ak Ti Mamoun. Si politisyen yo pa t engra, yo t ap travay plis pou pèp la, paske pifò nan yo soti nan zantray pèp la. Se pa lè yon moun pa di mèsi sèlman non l engra. Se sa k fè n fòse timoun di mèsi san nou pa montre yo enpòtans pou yo demontre rekonesans yo e wòl li nan kreye yon vi agreyab. M reyalize se aloral nou fonksyone men rekonesans pa fèt aloral. Dayè nou menm prèske bliye kòman pou n di mèsi. E sa k fè m pi mal la, m remake n ap leve yon jenerasyon k ap pi engra toujou. Jèn ayisyen sèjousi panse blan an dwe l, li panse dyaspora a dwe l, li panse moun ki genyen an dwe l. Men li menm, li pa dwe pèsòn. Ou ka remake yo fache kont peyi a paske yo panse peyi a dwe yo e l refize peye yo. Tande. M ta renmen n konprann enpòtans rekonesans nan lavi. Fwi rekonesans dous anpil. Ann fè on efò pou n kiltive l nan nou. L ap ede n apresye ak valorize youn lòt. L ap ede n pi optimis. E li se yon eleman kle pou siksè endividyèl e pou kolektif la tou. Ann kòmanse demontre rekonesans nou pou lavi, pou lanati, pou vwazen an, pou machann nan, pou chofè kamyonèt la, pou biznismann nan, pou moun ki vin achte oswa vin pran sèvis nan men n nan. E se menm rekonesans sa a k ap ede n devlope yon konpasyon pou timoun ki nan lari yo. E se lè sa a peyi n ap pran chimen pwogrè, lè n kòmanse gen rekonesans. E. Se rezon sa ki fè m fè videyo a. M rekonèt gen anpil moun ki fè gwo sakrifis pou m ka kote m ye a, e m pa pran sa lejèman. Li lè pou n reyalize tout sakrifis ki te fèt pou ban nou sa n genyen an, e nou gen yon devwa ak yon responsabilite pou n kite yon demen miyò pou lòt jenerasyon an. Non pa m se Marlie, m s on anbasadè lespwa pou Ayiti.